al sid. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se kote ke m pral montre nou kijan m ap prepare yon ti bouyon. Ok? Ann ale, n ap antre nan videyo a san pèdi tan. Ou menm ki vin sou chanèl sa pou la premyè fwa, abòne, like, pataje, voye yon zanmi w vin abòne avèk chanèl Alcide Officiel la pou nou ka jwenn plis detay. Ann antre nan videyo a. Jan ke nou wè a, m ap montre nou mwen genyen vyann, sa se avèk vyann bèf m ap fè l. E, avanse kamera pou ka wè. Nou genyen kreson, nou genyen yanm, nou genyen, ok, yanm, ok. Nou genyen bannann, bannann miske, e nou genyen Lann panye. Nou genyen malanga, e ankò nou gen kawòt, nou gen pòmdetè, e nou gen pwavon. Mwen m sèvi avèk pwavon jòn nan e m gen sa a ankò ki vèt. Mwen genyen farin, mwen genyen epis yo, jan ke nou wè a. Epis, e sasonn likid, yon ti bè, 2 magi, men epis lan ke nou gen gentan blende deja, tou deja prepare. Nou gen yon ti ten a pèsi ki mare e nou gen yon ti piman ki gen yon ti jiwòf pike ladan l. Ok, nou gen yon ti piman ankò ki vrèman pike, men m ap fè atansyon ak pa gate manje paske mesye a pa renmen manje pike. Ok, jan nou wè a, mwen gen yon ti ji kokoye, ti ji kokoye pa m nan se pou m tranpe vyann mwen. Ou menm se pa fòseman pou mete l, tout moun pa sèvi menm jan, dakò? Nan kapab wè m gen kantite kreson. E sa se vyann mwen an, mwen gen vinèg, mwen gen sasonn konplèt. Nou kapab wè mwen mete vyann sa a palte. Se pa fòt mwen, se paske m pa vle pou zorèy nan fè l amè. E anndan bèt pa konn si w mete zorèy nan ladan li. Ou kapab mete ji zorèy, ou pa ka mete po zorèy nan antre ladan li, li ka koz li amè. Ok, e m ap lave l, se pa lave m p ap lave l non mezanmi, konprann sa m vle di. Jan nou wè a, se vyann sa mwen genyen, bon m mete sa la pou l pa tonbe. Sa se ji kokoye, men se pa fòseman pou menm pou mete l. Tout moun pa sèvi menm jan. Ann ale, n ap kapab wè mwen genyen 4 zo isi. Ban m montre nou vyann nan pou nou ka wè l pi byen. Sa se vyann nan, se zo. Ok. Mwen gen sitwon, m gen zo isi. Ok, kounye a nou pral antre nan netwaye. Lè m fin netwaye yo, m ap montre nou kijan mwen netwaye tout bagay. E mwen gen pou m pase farin mwen an nan paswa lè mwen pral mouye l. Menm si nou wè manje a piti, m ap manje anpil wi, ok. E m ap mete vinèg sou vyann nan. Aprè, m ap netwaye, lè m fin netwaye, m ap epliste l pou nou ka wè tout bagay. Rete branche. Ok, jan nou wè a, sa se dlo mwen genyen. Mwen gentan mete dlo mwen cho pou m kapab chode vyann nan. Ok, e m pral mete dife anba l pou l bouyi. Sa se chodyè nou genyen pou manje a. Bon, m pa konnen. Jodi a nou pral fè anpil bagay, anpil bagay, anpil bagay. Ok, jan nou wè a, m ap tann tout moun, chak grenn moun ki bezwen manje avèk mwen, fè m konnen nan yon kòmantè pou nou kapab manje ansanm avèk mwen. Mwen gentan fin kale tout bagay, kounye a mwen pral rense vyann nan. Nou kapab wè m fin sizonnen vyann mwen an. Kounye a, men nou wè kòman m sizonnen anndan. M sizonnen anndan an apalte pou kèk rezon, depi sa pran ladann l ap fè l amè. Ok, e m pral rense yo epi dlo mwen ap bouyi, m pral mete li chode. Dakò? Rete la pou nou ka wè tout bagay, bon fè videyo a, pou nou ka rete bon fè atansyon pou asid mwen pa tonbe. Jan ke m te di nou deja, mwen retire dlo mwen cho. Mezanmi, lè n ap kwit vyann bèf, fòk nou itilize anpil asid, anpil zorany, paske vyann bèf li menm se bagay ki vrèman, nan tout vyann, nan tout vyann kabrit, yo vrèman, vrèman, vrèman degoutan. Ok. M mete m sizonnen l avèk zorany epi zorany epi sik. Yon kantite sitwon, yon kantite zorany. M ap fin rense yo. Ok, m ap rense. Rezon ki fè nou wè m ap pede. kounye a, yo pa gen amè pou yo amè ankò, ok. M ap fin rense l nèt, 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 bon, mwen pral mete l nan sa pou m asanble. Bat pou vyann nou an pa gen dlo san pou bouyon an kapab bèl. Ok. M ap fè dlo a ale. Ok. N ale. Nou pral. Sa se dlo nou an, ok. Li vrèman byen byen bouyi. Nou wè, m pral mete vyann nan ladan l pou n kapab chode l. Pou vyann nou an ka byen chode. M te mete dlo m nan cho avèk jiwòf, pwawo, epi wonn sitwon. M te mete ti po sitwon ladan l. Se pa konsa m sèvi l, ok? Ou menm ou kapab fè l jan pa w, mwen menm m fè l jan pa m. Si m gen yon bagay m manke fè, si m gen yon bagay m manke fè, w a di m sa nan kòmantè. N a di m sa nan kòmantè epi m kapab konnen kijan pou m fè l pi byen byento, ok? Jan nou wè a m ap chode ti tèt vyann mwen an. Wou! Oh my God! Li bay yon bon odè, on dirait ke poko byen marine, li bay yon bon bon odè. Nan fò vyann nan byen chode pou pa gen san. Ok, mwen pa renmen lè vyann nan pa chode byen, vyann nan byen byen chode. Mwen renmen lè bouyon m gen anpil vyann, jan nou wè a la, m fon chodyè vyann. Ah! Gen zo, gen anpil bagay. M ap rense kivèt la paske se ladan mwen pral vide vyann nan. Mwen retire l nan kochon. Ok, koupe videyo a pou mwen, jan nou wè a, sa se marinad nou an pou nou kapab mete vyann nan ladan. Ok, e bon m retire kiyè a pou nou kapab. Nou wè, nou fè retire l nan dlo cho a, li vrèman chode byen. Ok, n ap mete l nan marinad la. Marinad nou an, nou sonje ak kisa nou te fè l deja, epis, epi asid sitwon, epi yon ti safwon, ti safwon ki donk safwon konplè. Se konsa. Se pa anpil bagay, paske mwen pa manje twòp bagay. Ok? Mwen pa manje twòp bagay. M se yon moun ki pè maladi, ok? Kounye a, yo ap pran plis dlo. Lè vyann nou an fin. Ok, sa se ten apèsi nou an nou te mete a. Sof ke n ap, m te gentan lave l deja, n ap mete l nan vyann nou an. M te lave l byen lave, sa se yon ti piman, yon ti pwavon ke mwen te rache, bon, m te gentan lave l, m ap mete l ladan. Ok. Pou kapab bay vyann nou an yon bon sant. Nou pral mete vyann nan swe, apre sa pou nou mete viv nou an ladan. Sa se fèy nou, jan ke nou wè a, sa se yon panye fèy ki byen netwaye, nou gentan netwaye, sèlman nou pral lave l pou nou rache l pou nou kapab mete l. E ok, ann nou pral mete sou dife. Ok, rete branche, nou pral met dife, nou pral met dife anba li, so rete branche, koupe koupe talè n ap. Sa se kabarè mwen kote ke m pral plase farin nan pou mwen fè bòy la. Mwen gentan rache fèy la, donk m pral mete l nan chodyè. Ann ale vire farin nan. mete fèy la kounye a. Vyann nan poko gen dlo non mezanmi, vyann nan se swe l ap swe. Vyann nan ap swe, n ap mete fèy nou an. Apre nou fin met fèy la, pa bliye lè n ap rache fèy la, lave fèy la avan pou evite pèdi vitamin. Ok, e an nou pase kiyè. N ap pase kiyè. Kiyè a cho. Fè ble. Ok. Pou fèy nou an ka byen kwit. N ap tou met ti kawòt nou an ki te lave. Ok. Ok, n ap toujou kouvri l pou l bouyi, men li pa gen anpil dlo. Nou te mete yon ti dlo tou piti pou vyann nou an kapab bouyi avan nou mete vib yo. Ok, kounye a n ap antre nan sèn farin nan. Jan m montre nou an, mwen pral prepare dlo pou farin nan, sa se yon ti dlo mwen genyen. E mwen gen yon ti lwil tou, m ap ajoute yon ti lwil. M ap ajoute yon ti sèl, yon ti bè, yon ti sasonn konplèt, epi yon ti mòso magi, sa se veso. E m pa bezwen montre nou kijan m ap woule l, sof ke lè m fini, m ap montre nou tout bagay. Dakò, rete branche pou nou kapab wè tout detay. M pral pase farin nan. M ap pase farin nan nan sa jan ke m montre nou an. Epi, ya! Bon, m montre nou sa m ap mete a. Nou wè, se yon ti bè, yon ti sasonn, yon ti magi. Ya. Men farin nan. Ya, mwen videyo a. Kounye a mwen pral mete viv lan nan chodyè a. Ann ale pou n al wè kòman chodyè nou an ye, ok. E pa bliye fòk nou kenbe tab chodyè yo avèk yon twal. Ok. Nou wè m pa janm prezante nou lwil, se pa fòt mwen paske vyann nan m pa vle manje a gen twòp lwil, jan nou wè nou kapab wè li deja ban m lwil, ok. Mwen aplike plis bè ke lwil, mwen pa mete lwil menm, ok, m pa met lwil menm. Kounye a m pral aplike viv mwen yo. M pral aplike viv lan, ann ale, nou pral mete viv nou an ansanm. M pa konnen kisa nou panse de vyann nou an. M pa t ko mete dlo, sèlman nou konnen vyann bèf se yon bagay ki vrèman di. Sof m te mete yon ti dlo tou piti pou l te kapab bouyi a tout fèy nou an, ok. Ok. Ok mes amours, kounya nou pral wè kijan manje nou an ye, ok. Ann ale nou pral gade. Ok, nou wè. Bouyon nou an deja prè deja, ok. Wow. Oh my God. Ok. Ok. Ooh. Konbyen moun k ap bwè avè m? Konbyen moun k ap bwè yon ti bouyon ansanm avè m? Pa bliye ti bouyon sa a, wouch. Ou wè san ke m pa mete lwil ladan l, gade kòman li gen anpil lwil. San m pa mete lwil, ok. Ok. Pa bliye si w bezwen wè yon lòt videyo ankò, ou kapab kite kòmantè a pou mwen, w ap di m ki manje ou ta renmen m fè ankò pou ou. Sa se premye manje m pral met sou chanèl YouTube mwen an. Pa fè m wont silvouplè, pa fè m wont. Mezanmi, m gentan sot bay mari m goute nan manje a, brèf. Li poko di m anyen non, sa se nou k pral di m kòman nou wè manje a. Brèf, m pral retire pou nou, pou nou ka vin manje avè m. Mezanmi, jan nou wè a, se konsa mwen retire manje pou mari mwen pou pita, epi mwen retire pou li kapab manje kounya. Ok, ti bouyon sa jan n ap gade a, brèf, se yon ti bouyon kote ke lè ou jwenn yon nèg ki ba w yon bon plimen, ok, se remèsi a sa. Paske depi nèg la ba w yon bon grenn plimen nan sware, m p ap ba w manti, nan maten depi w leve fò w ta jere l yon ti bouyon konsa, yon ti vitamin, ou konprann, pou ranplase sa l pèdi yo. Ok mes amours, se la mwen mete fen nan videyo a e mèsi avèk tout moun ki rive nan fen videyo sa. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè, abòne epi pou kapab jwenn lòt pwochèn videyo m ap lage yo. Bizou a tout moun!